N ap di gwo kout bonjou oubyen bonswa a tout moun k ap gade show sa. Sa depann de kilè w ap gade show sa. E w ap gade One Meet Up TV Show. Non pa m se zanmi w, Enjenyè Jeffly. Jodi a se avèk yon pèn n ap anonse w tris nouvèl lanmò de G-Vens. M te ka di gen anpil moun ki konnen misye sou non de Ti Mamoun. Te gen yon chan k rele Ti Mamoun ki t ap fè aktyalite deyò a. E jodi a misye pèdi lavi li samdi 15 avril 2017 e nan lopital. Kote ke m te ka di misye pèdi lavi li alaswit de yon aksidan otomobil. Sa ka gen 2 mwa kote ke misye te fè sa, men yo te di ke gen de swen pa t ka jwenn, fò l ta transfere lòt kote. Gen de bri k t ap kouri, gen de fwa nou konnen gen de demach ki t ap fèt pou jwenn ti kòb, pou wè si te ka voye l Kiba jwenn swen, men sa pa t reyalize. E kanmenm li pèdi vi li. E nou pa konnen si l te gentan fè lapè avèk Bondye deja. Kanmenm n ap di paix à son âme. E nou tou pwofite di ou menm k ap gade show sa, toujou mete lavi w an règ. Paske ou pa janm konnen kilè jou pa w la ap rive, kilè w ap prale. Jodi a n ap di tout fanatik, tout zanmi, tout fanmi kondoleyans. Nou vrèman afekte, nou vrèman sorry de sa k rive la. De mèm tou, n ap lanse yon piga, yon pinga pou gouvènman tou, pou sitou pou ministè de la sante. Mezanmi fòk mwen di w gen anpil moun Ayiti k ap mouri se akoz de lopital, akoz de bon swen ki pa gen, akoz de ekipman ki pa gen, akoz de doktè ki pa disponib ki pa gen. Mesye fòk nou di ke sa pap ka rete konsa, gon lè k ap rive bagay la ap vrèman vrèman dejenere. E nou ka wè ke bagay la kòmanse dejenere. So nou menm ki la, nou menm lajenès, nou menm fiti peyi a, nou menm lidè k ap gade videyo sa, fòk nou ka chita mesye, se pa gate kòb nan fè kanaval, pa gate kòb nan achte gwo machin, depite ap touche konbyen mil dola meriken, e y ap moute fè vwayaj aletranje, achte gwo bagay, gwo kay, pandan ke yon bon lopital pa ka gen nan peyi. M panse ke mesye, gen moun ki di yo kretyen, yo pa pale nan bagay politik, men ou menm, ou ka gen fanmi w ki ka malad, ki ka mouri tou, paske l pa gen yon bon swen de sante. Èske m fè manti? Ou ka gen yon zanmi, yon pitit ou ki ka mouri paske pa gen yon swen de sante. Si w pa gen yon viza pou w gentan kouri al Ozetazini oubyen Kiba, ebyen ou ka mouri. So jounen jodi a, n ap di a nou tout ki tande sa, pase mesaj la fò, gouvènman sa ki rive la mesye pran anpil responsablite, sitou ministè de la sante mete tout dispozisyon ekipman nan lopital yo, travay ak doktè yo, peye doktè yo, peye enfimyè yo, dekwa ke si w nan yon peyi, ou pa bezwen gen espwa yon grenn viza pou al pran swen lòt kote, men peyi pa w la, at least nan gwo vil la, nan gwo vil peyi Dayiti, pa egzanp, Pòtoprens, Kap Ayisyen, bò Jeremi, Okay, nou ta sipoze gen de gwo lopital ki ka reskonsab kèlkeswa pwoblèm ou gen. Nou ta sipoze gen de teknisyen espesyalis nan tout domèn, domèn zye, domèn lestomak, domèn kè. So, nou bezwen bagay sa. Ou pa bezwen al Kiba, al lòt peyi. Ou p ap janm twouve yon Ameriken soti Ozetazini pou l vin Ayiti, pou l vin, paske se la k gen ekipman. Pandan ke nou menm peyi a gen kòb ki pase nan men mesye yo. So, m panse ke ou menm ki dakò mesaj sa, sa se yon mesaj pozitif. Ou ka like videyo sa, ou ka pataje videyo sa, fè l rive kote l ta dwe rive pou mesye yo konnen ke gen moun ki konsène nan sa k ap fèt la. Jounen jodi a, ti gason an, si l te jwenn yon bon swen, ou pa janm konnen, li te ka la toujou. So, nou menm, nou pa voye moute, men konsa tou n ap tou pwofite okazyon sa pou n tou lanse yon mesaj a tout mesye ki konsène yo, fè yon bagay, sitou lopital jeneral. Sitou w ap wè moun ap kouche atè, gen dèfwa se ou pou ki achte yon anestezi, yon sereng, gen dèfwa tande doktè pa vini, mesye, yo pa peye doktè. Mesye, bagay sa vrèman, vrèman grav. So, mwen menm, nou konnen, mwen la, m ap sipòte nou, mwen fè premye pati a deja. Ou menm fè pati pa w. Fè mesaj la pase, pataje videyo sa, e nou tout, n ap mete men ansanm paske peyi Dayiti, se peyi pa m, se peyi pa w, nou pa ka kite l ale jan l ap prale jounen jodi a. E nou di w mèsi paske w t ap gade bon pwogram sa, ou t ap gade One Minute Up TV Show, ou ka toujou subscribe nou, ou ka toujou follow nou sou Facebook pou w ka gen tout update yo. Konsa tou, ou ka toujou konekte avèk nou. Nou la pou nou ka konekte avè w, fè w konnen sa k ap pase, sitou nan zafè teknoloji a. E n ap di w mèsi, mèsi. E pa bliye non pa m se Enjenyè Jeffly, mwen la avè w. M ale, babay.